Renmen se pi bèl aksidan ki te ka janm rive yon kretyen vivan sou wout lavi. Nou tout pa frape menm jan, genyen renmen pou yo pote chans, konsa tou pou kèk lòt s on ti vidal soufrans. Pafwa lanmou konn ba w bèl douvan pou koumanse gen kè kontan, kèk tan apre pou l sa mal fini. Lanmou mechan. Waw, sa lè te fè sou mwen. Tankou? Tankou bouch ou tou rete sou lèv mwen. Vrèman? Mwen vle fè w sa ki lè fèt silvouplè. Èske ou panse sa twò piti? Non. E kilè sa ap sispann? Lè m p ap viv ankò, lè m p ap viv ankò. Non, se yon blag. Si jodi a li ka konsa, se lanmou ki mechan. Si pwòp zanmi w kraze fwaye, se lanmou ki mechan. Pou jan l te fè w konfyans, pouki w arive fè l sa? Li te fye w ak mari l, pouki w arive fè l sa? Lanmou mechan. L aji san pran tan. Kijan w santi w lè w wè l ap kriye w ta vle ede l? Poutan se ou k fè dlo pa janm ka seche nan je l. Lanmou tèlman. M pa konprann ou, sa w fè la, avan w frape m? Sa pa ko anyen non. Sa poko anyen, ou vle fè Gade lè figi fi a konbyen nan non, je chèch. Ou pa konn poukisa m frape w? Poukisa w frape m? M kwè ou konn poukisa. M pa konprann nonm sa. Sa ou te pran k pa pou ou an. Nonm sa e nan do li te plake? Kòman? Èske nan do nonm nan te plake? Ou fin pran nonm mwen, ou zanmi m, ou al lakay mwen, m di pou mennaj mwen ba w li, pou l mete w devan lakay ou, ou al dòmi avèk nonm mwen, kounye a w soti pou w bat mwen. Ou te manke sou men w. Ey salòp! Ou te manke sou men w. Retire bagay sa nan bouch ou. M pa konprann, m pa konnen non. Kòman w fè pa konnen? Ey frenk! Ey, konprann. Salòp, desann men w. Desann men w sou mwen. M frape w menm pou sa k pa pou ou a. M ye? Ou tou pre m, ou tou pre m, ou tou pre m. Pa frape m. M frape w nèt. Fè sa w ap fè a non. Oh, pa fè m bagay. Ey, sa ki la, sa ki la? Se pa sa ki la? Oh, oh. Epi wè pwochèn fwa ki la? Oh, ade la. Ou gen pou nou n ap goumen la, wi. Pwochèn fwa m p ap ba w chans. Oh. Nèg la pa menm gen bon nou n ap goumen la. M p ap ba w chans ankò. Pa gen moun fou menm nan, pa ale. Oh, oh. Sa ki la? Yo, ale, non menm. M ap fè bwa pou sa. Ale, ale. Oh, oh. Gade nou goumen. Minit cheri, ou gen pawòl pral di w. Misye di pòt wi. M pa tripòt ankò non. Ale non menm. Kijan w santi w lè w wè l ap kriye w ta vle ede l? Poutan se ou k fè dlo pa janm ka seche nan je l. Lanmou tèlman mechan. L antre kote l pa t dwe antre. Lanmou tèlman mechan. Konn mete w anfas gwo danje. Banm fè ti bo pou nou. Sa fè lontan nou pa wè. Wi. Kote m vin la piti? Ah m konnen depi w gon pwoblèm ou toujou vin kote m pou ta genyen vre pou m ta wè w. Bon ou konnen m gen lòt moun pou m pale? Sa w konnen k pase la? Lakay Doulina. Sa dènye wout la m te ye la. Kounya lè m rive kay Douby, m wè jan Douby resevwa m. E kòmsi s on moun li pa rekonèt. Epi pandan m ap sot lakay Douby, M vin kwaze ansanm avèk demwazèl la. Demwazèl mennaj Douby an? Oh! E pa de kou non l pa ban m. An e kontan w kontan? Oh, men ou pa ka fi epi pou kite yon fi bat ou konsa? Oh! Tout ponyèt m ap fè mal. Oh, bon m wè, li pa blese w? Li pa blese m, li foule. Oh! Ata ou pa wont? Poukisa m wont? Pou kite yon fi bat ou konsa? An gwosè fi sa, ou panse m ta, sa m t ap ka fè avè l? Ou panse ti mwen menm ka al goumen ak gwosè fi sa? Bebe! Dave! Wi. Gon kay pou ou cheri deyò. Kòman ye la? Kay pou ou deyò sa w fè m la. Oh oh. Ou bèl wi. Mèsi. Ou menm tou. Kè, fè ti chita. Wi cheri. Cheri, kòman w ye menm? M la, m tèlman te anvi wè w la menm. M pa kwè. M tèlman t ap tann ou la menm. Depi avè nou pale menm. Bon depi maten ou di w ap vin la depi alè sa w vin la menm. Ki kote? Men m te okipe cheri. Bon, ou konnen pou tan sa ou fè m fè tout tan sa la ki soti m ta pral soti menm, m oblije ret tann ou pral peye m sa. Oh! M pral peye w sa? Franchman, m peye w. M pa, m bliye, m pa mande w pou papi. Kòman l ye? Ou konnen, granmoun nan travay. Ah, ok. Ou konnen granmoun sa pa renmen ret lakay travay. Ah. Ou te pote yon bagay pou l, yon ti kòb? Konnen. Sa n ap fè menm? Fò m al peye sa. Fò w al peye m sa kanmenm, ann ale. Pou m al peye w sa? Ebyen ok. Jodi a mwen k ap bat. Oh oh! Chak jou? Wi, mwen k ap bat. Ebyen ok. Antouka la, ale wè ki fi. Kèk marengwen wi. Epi l te mèt marengwen men l gen kouraj pase nou. Adje. Antouka, sa w te di m nan e li m ap fè wi. Kòm nan wout la w ap sòti. An, ou deside kounya? Wi. N ap tou pot kòb la. Kot kòb la? Menm pa wè ki kòb la. M vle kite l. Ok. M ban ale. M ale non. Ou genlè pa enterese. Oh! Ou konnen tout sa w fè. Ayy. Ti bagay sa yo bon. E tout moun ki nan tèt mwen la se ama menm. E manzè gaspiye m ap gaspiye. M pa renmen sa. Si l te dwat a Bondye, Bondye ta bay nouvèl la. Bondye ta di se gaspiye e tan l ap pèdi. Epi tou fò m moute vit sou li paske lè ama, fò m ka moute ama kay la la e m pa m ap dakò kanmenm. E bèl timoun sa e nan menm timoun sa yo. Bon, mwen pran telefòn nan, m ka rele Ama. E jan m t ap pale avè l la, m santi manzè pa byen. M p ap dekouraje non. Mwen rele. Si jodi a li ka konsa, se lanmou ki mechan. Si pwòp zanmi w kraze fwaye, se lanmou ki mechan. Pou jan l te fè w konfyans pouki w arive fè l sa. Li te fye w ak mari l pouki w arive fè l sa. Lanmou mechan. L aji san pran tan. Kijan w santi w lè w wè l ap kriye w ta vle ede l. Poutan se ou k fè dlo pa janm ka seche nan je l. Lanmou tèlman. Yo, Ben! Oh! Gen pou ou! Sa k gen menm, sa k gen? A kanmenm papa. Gen la menm. Mèt poze sa tou, chita non. A? Sa k pase? Yo, mo zanj pa lè men la. Zanj gon koulè blanch wi menn. A m poko konn sa l ye, men kè m an woz. Baz, m pral di w. Sa k gen menm? Ou sonje Saskia? E pa ti fanm ou te di m ou rankontre a? Menm. M rele fanm nan menn, fanm nan ban m yon randevou baz, m al kote l. Lè m rive m wè fanm nan chita epi m pase dèyè do l, m bouche zye l. Ti bagay menn. Gwo koze. Patnè m, fanm nan di m li renmen m baz. Sa poko janm anyen non. Li dakò pou nou ansanm patnè. Sa vle di ou gen mennaj la nan moman? Ah, m te sèl menn. Ou sonje lè m te pa lòt bò a menn. Epi m pa t ap fè anyen, epi m sòti, m te priye a. Donk priye a egzose patnè m. Ebyen sa menm, monchè, m kontan wi papa. Sa poko janm anyen baz. Pandan m chita menm, epi m vire. Fanm nan mete pye l sou pye m baz. Si w pa t gason m t ap moute w wi. Konprann nan kwa? Mèt poze. Depi ou pale m ap konprann. Ok. Yo, men, ou wè m ap ri men, e kè m ki kontan papa men. Fanm nan gon jan men. Lè brase m patnè m. Li tete lang mwen baz. Li souse tout po djòl mwen patnè m. Non, sa e twòp atò. Mwen te gade tout sa k anndan m yo, epi l bwè l. Epi m repran l ankò nan bouch patnè m. Bon bagay men, bon love. Men kounya la gon bagay. Èske jan m wè w kontan la men. Èske fanm sa son bon renmen l ap fè ansanm avè w? Monchè, m pa konnen, men m ap pwofite moman sa, letan ke si sa ta kanpe, pou m pa regrèt anyen. Sa w panse? Kòm se menm se yon saj ou ye, kisa ou konseye m menm? Yon sèl bagay m ka konseye w, pa damou. Ah! Damou? Depi w damou, ou kaka. Pase jan bagay yo ye deyò a la menm. Ou ka al damou apre sa ou tande fanm nan kite w bagay. Men ki tip de fanm fanm sa ye? Monchè m pa ka di w. M pa konn si l se yon pinda, m pa konn si l se yon madan papa, m pa konnen si se yon ti sè legliz. Men sèl sa m konnen, manzè e madanm mwen li ye. Wi monchè, mwen m kontan menn paske mwen m kapab di w m gon ti mennaj tou, n ap byen pase, men m swete w fè pridan. Talè, kòman ti mennaj ou a rele ankò? Chnatou menn. Ou renmen fanm sa menn? M renmen l anpil wi baz. Yo, sa k pase menn? On lè nou nan solitid menn, epi kounye a men nou gen fanm ansanm menn. Ou mal di nou gen fanm ansanm. Ah monchè, sa vle di nou gen fanm nan an menm tan. Kou nou ap pale monchè. E banm di w, e mwen k ap parenn nan wi. Enben m ap parenn paw la tou menm. E vè kèlè, w ap bo marenn. W ap tou sou wi. Se pa vre monchè menn. Yo, anben sa k gen menm sa? Kote w ap bay la menm? Ah monchè, m pa konnen non menn. E ale m ta prale men m wè w la menm so. Poze. E sa ye la. Se mwen m chita la menm. Ou konnen nèg poze. M pa kache di w Bern, ou sot di m yon bagay la ki vrèman enpòtan menn so m pa konnen sa ka rive ke love la li kanpe nan wout men advienne que pourra, je profite l'instant qui se présente alors je sais pas pour la fin. Ah mwen fransè a anvi moute m papa kite m ale tande papa. Enben ok. Yo, N a kwaze frè m. Kontan wè w papa. Pa gen pwoblèm non baz. Wa salye gyèl la pou mwen. Enben ok frè m. Cool cool man. Bon moute m fanm nan yon lè papa. Hein? Bon moute m fanm nan yon lè. Twò jilèt wa pran nan men papa. Ama, sa gen ti figi w chèch konsa a? Kòman w pa gen anyen an? M just chita. M ap panse a kèk bagay. Ya ok. Figi w chèch tankou yon timoun gade. Epi l pa gen anyen. Antre wi. Manmi, m gon bagay m di w. M ap tande w. Otrefwa, pandan m ap pase deyò an, m rankontre avèk Nedji. Nedji menm tire kout sou mwen. Kisa? Wi, Nedji kareman leve men nan figi m. Kisa w fè Nedji? E sa k fè m di w pa mache pou kont ou, paske si m te ansanm avè w, kòm li deja pa gen moun nan li, gade m, m t ap kraze l, fè l fè farin. Epi manmi. Misye di m pou m montre l fanm nan. Pou di misye se pa yon entansyon m gen. Ah! M ap fè yon pwodui kwaze. Li pran fanm pa m nan, m ap fout pran pa l la tou. Otrefwa, lè w t al travay lan, Douby te vin la. M pa konn kiyès ki montre Douby kay lan. Douby vin la a, tout m chanje kay pou Douby, pou Nedji, yo vin la nan bouda w. Nedji pa konn kay mwen manmi. E nan lari a l jwenn ou? Wi, m te kwaze a Nedji nan lari an. Kisa w t al fè nan lari an? M pa t di w piga w sòti? M t al achte yon bagay manmi. Ok, kisa w fè Douby devan pòt mwen an la a? M pa pale a Douby, m trè sevè avèk Douby, m voye dlo sou Douby. Ah, ou fon gòl toujou wi. Yes manmi, m voye dlo nan figi Douby, m di Douby pa met pye l la ankò. Ok pitit mwen, m pap travay pou granmesi. M pa vle gen yon relasyon avè Douby ankò manmi. Wè si m te la, gade. Ou wè manchèt mwen an k anndan, m tap rache l pak an pak. Manmi, ou tap koupe tèt li? Wi m tap koupe tèt li. Oh! Sa Douby fè m la, Non, nou pa nan koupe tèt nou. Antoulèka, gon lè m gen pou m chita la, petèt l a bliye sa l te pran la vin la, pou wè aksyon m ap fè l la. M ap fè sou li la. Dakò, mami. Wè. Ou konn depi maten m nan lari, m ap vini. M al fè yon ti kouche. Ok, mami. Piga ti fanm nan fin fè misye damou, epi apre sa pou l al twonpe l avèk yon ti vagabon. Pase misye patnè m li ye, m pa ta swete wè tèt li pa dwat nan lari, ap tire wòch. Kanmenm, ban m rive lakay. Salut Jessie, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen anfòm wi, mwen la yon bon moman wi, mwen panse ou pa t ap vin ankò wi cheri. Non, m pa fè w sa, eskize m pou reta a papa. Mwen reyalize prezans ou bò kote m vrèman enpòtan. Se sa k fè mwen pran jou sa a pou m montre ke lanmou m gen pou ou a vrèman grav cheri. Vrèman Bato, li difisil pou m kwè w. Jessie, kisa ou vle m fè pou w ka kwè m? Mwen pa ka tann pou bò kote m cheri. Se toujou konsa wi, nou menm gason. Nou toujou ap bay fanm bèl pawòl, lè nou fin jwenn sa nou bezwen an, nou lage pye nou. Bon cheri, pa di sa, mwen prè pou m lage m ba ou. Pa gen pwoblèm. Mwen tande w e mwen konprann ou. Mwen prè tou pou m livre kè m ba ou, men m pa ta swete ou fè m soufri. Mwen pwomèt ou m ap toujou la pou ou e menm si yo di lanmou mechan, ou se sèl moun ke m ap montre ke lanmou pa mechan. Se fason m pran l lan. Ou te tou soti pou fè m vo wi Bato. Nèg marinad la. Je t'aime Jessie.